Ouvri baryè, sa k ap fèt? Anpil nan nou mande m pou m fè yon videyo pou m esplike moun ki fèk vini yo kijan yo ka anrejistre pou yo al pran tès pou lisans yo. Ebyen, jodi a, m ap fè ti videyo sa pou ou. Sa a, m ap fokis sèlman pou state Florida. Si w se yon moun ki ap viv nan Florid la, men kisa w ap fè. Ou prale sou flhsmv.gov. Se website sa a ke kèlkelanswa apwentman ou bezwen, ke pou taks kay ou, ke pou lisans ou, ke pou kondi truck, lisans CDL ou, w ap jwenn la pou met apwentman. Lè w rive sou website sa a, w ap chèche ki county ke w ap viv, ki county kote w vle al fè l la. Pa egzanp, m ap klike sou Orange County, l ap mennen m la. L ap mete tout ofis ki nan Orange County, kote ke m ka al fè lisans mwen, sinon sa m bezwen. Si w ap viv nan Orange County, driving test la, se pa apwentman sèlman. So, imajine w, si w pa met yon apwentman, kijan l ap vin difisil. So, e poutèt sa, nou te mande m pou m fè videyo a, epi m ap fè l. Pa egzanp, m bezwen fè yon driving test, m ap klike sou li. Gen de opsyon. Ou ka klike sou Make an appointment, osinon ou ka desann anba la kote ki di Make an appointment. So, make an appointment. Kounye a, m ap chwazi kisa m vle fè. M ap klike sou driver's license. L ap mande m konbyen moun. M ap chwazi se sèl mwen menm. Epi m ap desann, m ap chwazi ki branch mwen vle fè l. Paske nan Orange County gen anpil branch, ke anpil ofis ke w ka ale pou fè sa. Ok? Ann di ke m vle al fè l sou University Boulevard. Kounye a la, li otomatikman pou mwa ke kouranman m aktyèl ladan, li ban m ki dat ke m ka chwazi ki lè m vle. Ann di ke m vle fè sa an 8 jen. Kounye a, l ap di m a ki lè m vle. Ann di ke m vle fè l a 11h30. Kounye a la, otomatikman, l ap pral mande m kontak, sa vle di enfòmasyon m, non m, prenon m. Ok, m ap mete tout la, m ap mete nimewo telefòn. Make sure ke w mete yon telefòn ki telefòn pa w, paske se sou telefòn sa yo pral voye kòd la ba ou. Espesyalman lè w rive nan ofis la, w chita w ap tann, lè w rive pou yo rele w, se telefòn ke w mete a, yo pral voye yon kòd bay ki fè w konnen ke yo rele w, nan ki window y ap rele w, ok? Apre m fin ranpli tout sa, mete create appointment. Otomatikman, apwentman an kreye. Lè apwentman an fin kreye, ou jis tann jou a, w ale ak lè, ou rive a tan, lè w rive la, chita. Na sonje ke pafwa, ofis sa yo konn si tèlman busy, menm si w pran yon apwentman a 11h30, li gen dwa 11h40, yo poko rele w, pa dekouraje. Make sure ke w gen telefòn ou ansanm avè w, paske se sou telefòn sa yo pral voye yon text ba ou, ki window pou w ale, tèl bagay sa, menm lè sa tou w ap tande l, w ap konnen, w ap wè gon bòd devan w ki ap di w ki sa pou fè. Ok? Mwen espere ti videyo sa ede w. Si l ede w, pataje l avèk yon lòt moun. Pa bliye abòne avèk channel sa, pandan ke n ap kreye plis videyo pou n ede w avanse.